Bonjou, bonswa pou tout moun. Se zanmi w Judson Joseph ki la k ap sèvi w. Nou santi n kontan ankò yn fwa pou ke nou kapab retwouve w pa dèyè mikwo sa a. N ap tounen pou plis detay. Ou menm ki gentan abòne nou di w mèsi e ou menm tou ki poko fè sa, pwofite okazyon sa a pou ke w kapab jwenn notifikasyon nou yo pou nou kapab toujou rete an kominikasyon. N ap tounen. Nou gen bon nouvèl pou ou kòm nou te di w deja. N ap tounen, n ap tounen, n ap tounen. Alò, kòm nou te anonse l depi semèn lendi an, imigrasyon t ap fè ravaj, yo t ap depòte moun, pran moun pou yo te kapab voye ale Ayiti, isit an Repiblik Dominikèn, kòm nou konnen l deja. E, mezanmi, e bagay la vin gen yon lòt chanjman, vin gen yon lòt chanjman. E sur demande de l'international, yo foure bouch nan bagay la paske yo wè ka vin twò konplike pou Ayisyen isit an Repiblik Dominikèn. E sitou, nou konnen nou te nan sa ki rele kovid 19 la, anpil difikilte pou anpil moun, kote ke tout moun viza yo te fini, yo pa t ka vwayaje, yo pa t ka deplase, epi tout moun tou ki te gen ti kat yo, ti kanè yo, yo pa t ka al travay, epi yo ekspire. Fòk yo renouvle yo, pou renouvle ti kat sa yo, fòk paspò w prè. Tout moun paspò yo fini, e fòk yo ta va gen tan pou ke yo refè paspò pou renouvle ti kat sa. Alò, yo oblije kanpe l kounye a la. Yo kanpe imigrasyon, alò imigrasyon kanpe. Imigrasyon kanpe nan moman ke n ap pale avè w la a, e pa gen kesyon depòtasyon ankò. Sa kanpe jis pou ke yo kapab bay le tan pou tout moun kapab prepare yo. Alò, m pa vle ke w pran sa kòm neglijans, si ke w te kòmanse ap prepare pyès ou, pa fè neglijans, kontinye, kontinye. Ou menm tou, e viza te fini, ou gen le tan pou ke w kapab mete viza nan paspò w. Moun ti kat yo ankò, n ap redi l ankò, ou gen tan devan w kounye a la pou kapab refè paspò w, pou renouvle ti kat ou, epi pou prepare tout pyès ke yo mande yo. Nou deja konnen l deja. M santi m kontan, m santi m kontan a chak fwa ke m jwenn chans pou ke m kapab enfòme w, enfòme w. Nou pa fè enfòmasyon, nou ba w enfòmasyon k ap bon, k ap sèvi w. Epi n ap gentan konfime w e konbyen mwa ke y ap bay pou ke nou kapab gen tan devan nou. Nou mèt kè poze. Pa tout moun ki te gentan ap bay tèt yo pwoblèm, nou konnen gen anpil moun ki te vrèman boulvèse de bagay sa a, tout moun ki t ap bay tèt yo pwoblèm, nou mèt poze nou, nou mèt poze nou, n ap gentan konfime w, e konfime sa a, e konbyen mwa ke y ap bay, e pou ke tout bagay sa yo kapab mache dans l'ordre et discipline.